Enfòmasyon, medam, mesye, enfòmasyon. Majistra ayisyen yo nan Wanament jodi a la fè gwo deklarasyon. Andedan deklarasyon sa, li kase mete nan men Luis Abinader. Majistra Demetrius Luma fè konnen fwontyè a ap kontinye rete fème e si toutfwa pou l ta ouvri, avan sa fòk gen yon chita pale ant Ayiti ak Repiblik Dominikèn. Li di fòk gen yon akò ki konstwi sou dosye fwontyè a, menm jan akò 1929 bay peyi Dayiti dwa avèk tout otorite pou yo konstwi kanal k ap sòti nan rivyè Masak, konsa tou pou fwontyè a li menm, li kontinye fonksyone, sa ki rele baryè pa ayisyen an pou l ta ouvri. Daprè majistra a, fòk tout ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn ki genyen viza sou paspò yo pa nan dosye peye viza chak mwa. M pa konn si w tande non. Sètadi, daprè deklarasyon majistra a, dosye pou yon Ayisyen ap viv an Repiblik Dominikèn, chak mwa pou l ap veye dat ekspirasyon pou l al peye ankò. Donk sa dwe fini. Majistra ale pi lwen pou l di, tout Ayisyen, fanm ansent, ti bebe, ta dwe epanye de depòtasyon. M pa konn si w tande byen medam mesye. Majistra pale anpil bagay medam mesye, n a pral pèmèt ou tande majistra kòman l t ap defann peyi Dayiti e aprè m fin tande majistra m di a la bagay la pa piti. Donk se pa yon fwontyè k ap pral ouvri la demen maten jan n panse a. E majistra di kanal la ap kontinye pi rèd, fwontyè ap fème pi rèd. N a pral pèmèt ou tande majistra men tou dabò fòk nou salye w medam mesye. Bonjou, bonswa pou nou tout, se toujou yon plezi pou nou enfòme w sou tout pwen k ap fè aktyalite nan peyi Dayiti kou aletranje, men chak fwa w patisipe avèk nou nan yon kòmantè, yon like, yon pataj, se plis dezi ak angouman ou ban nou pou n chèche enfòmasyon pou ou. Jan m te anonse l, medam mesye, majistra Demetrius Luma pale. Jodi a la, majistra fè konnen si toutfwa fwontyè a dwe ouvri jan Repiblik Dominikèn ap plenyen l lan, fòk yo konstwi yon akò sou dosye fwontyè a. Pou Luis Abinader oubyen yon lòt prezidan k apwal genyen an Repiblik Dominikèn, pa genyen dwa sa a Luis Abinader vle egzèse a. Kote Luis Abinader montre tèt li oubyen l prezante tèt li, se kòmsi l se prezidan 2 il yo. Ebyen medam mesye, selon majistra, bagay sa dwe fini yn fwa pou tout, pa dwe gen yon bagay konsa ki fèt. Men pou sa pa repete ankò, dwe gen yon akò ant Ayiti ak Sendomeng avèk 2 règleman k apwal montre kòman komès ant Ayiti ak Sendomeng dwe rekontinye. Si pa gen akò, fwontyè ap kontinye fème jiskaske mayi mi. Ann tande majistra e aprè m ap vini avèk Jeff Twawa li menm jodi a la ki pale e fason Jeff pale medam mesye, si Jeff te kontre avèk Luis Abinader donk batay te ka pete. Nou vle pale de Jeff Twawa, komedyen ayisyen k t ap viv an Repiblik Dominikèn e pou kounya li twouve l Ozetazini ki pale e ki kase mete nan men Repiblik Dominikèn antyèman. Ann tande majistra e aprè m ap vini avèk deklarasyon Jeff Twawa. Li rive gen sa yo rele valè pa depan lòt nasyon yo pa rapò a Repiblik Dominikèn. Dominikèn, Dominikani te fèmen fwontyè l pa rapò Ayiti, pa rapò a kanal ke nou menm nou di fòk genyen nan teritwa pa nou an, apre yo menm yo fin genyen 11 peyi. Donk sa fè gwo tole, Abinader te fèmen fwontyè, Abinader vle louvri fwontyè kounye a. Donk nou menm nou nan mikwo laprès kote ke nou se avangadis ke nou ye, nou di ke fwontyè poko ka louvri san nou pa etabli règ jwèt la. Se sa k fè m nan mikwo laprès apremidi a pou m di, kontrèman a yon seri de moun ki konprann majistra Luma Demetrius nan Wanament kapab vann lit pèp la, petèt mwen m te konnen se te lit pa m li te ye, lit pou fwontyè a rete fèmen, pou la Dominikani eksplike nou poukisa li te fèmen fwontyè a, e pèmèt aske si nou kapab gen yon relasyon apati de ouvèti ke yo pwomèt la, pou ke gen lapè ke Ayisyen dwa respekte nan nivo fwontyè la. E kanal la tou, nou menm antanke moun ki t ale avèk senatè Wally Pierre pou nou te di, Dominikani gen 11 priz, e se se apati de vizit mwen menm avèk senatè Wanique la nou te di KPK, kanal la p ap kanpe. E sa rete nan listwa e nou si ke jodi a si kanal la ta kanpe se pi gwo kalòt nou ta pran pa rapò a Repiblik Dominikèn. Donk apremidi a m nan mikwo pou m di, mwen menm se yon sitwayen konsekan, se yon majistra konsekan k ap defann fwontyè a, k ap defann kanal la e pa rapò a yon seri de sa k ap pase nan medya a pa rapò a mwen menm antanke Numa Demetrius, nan mikwo laprès pou m di, tout sa k ap di yo se divèsyon, se moun ki ta vle fè sa yo rele views ki ap chèche mwayen pou eseye tèni imaj mwen. Sa yo di konsa majistra? Donk gen de medya ki itilize non m pou di yo konnen m gen rapò avèk Repiblik Dominikèn pou m louvri fwontyè la, pou m fèmen kanal. Genyen sa ki di mwen menm se reprezantan sektè boujwa a ki pa vle kanal fèt, ki vle fwontyè a louvri. Donk mwen menm Luma Demetrius, apremidi a m nan mikwo laprès pou m di kanal la p ap kanpe, fwontyè a pa ka louvri nenpòt kòman. E m te di l nan plizyè mikwo pou m di Leta santral pa ka louvri l nenpòt kòman, e nou menm anba nou pa ka louvri l nenpòt kòman. Fòk ke gen sa yo rele antite yo ki chita kat sur tab. Si te genyen 1929, si te genyen 2021, an se ki afè akò jodi a pou fwontyè a louvri, fò gen nouvèl akò ki kote ke Ayisyen fè valwa dwa yo an se ki atrè a viza, an se ki atrè a fason yo konn trete nou antanke etidyan, trete nou antanke moun k ap vwayaje, fòk chak 30 jou, si nou pa fè tèl bagay, tèl lòt bagay, an se ki a dwa, an se ki a trè a dwa imen, an se ki a trè a sa yo rele vyolasyon nan nivo mache. Donk nou menm, fwontyè a p ap ka louvri nan nivo Wanament, nan nivo Beladè, nan nivo Elias Eliana, san ke pa genyen akò de volonte ant 2 pèp yo, kote ke chak pèp di, men kote yo soufri. Nou genyen majistra Dablon ki rele nou depi nan maten jou sa te pase a, e li rete an pèmanan kominikasyon avèk mwen menm pou wè kòman ta kapab gen sa yo rele, e petèt se apati avan yè de yon apèl ke l te resevwa kote gen plizyè antite, e te gen IBES, delegasyon, te genyen komès, dwàn ki te prezan, kote ke te gen dwàn dominikèn avèk lame dominikèn ki te fè yon entèvansyon pou montre nou ke yo t ap renmen gen Ayisyen te vin asiste a sa yo rele, andwa yo pale de lè gen sa yo rele yon bagay ki pase, kòman yo rele sa andwa, pou gon jij ki konstate, pou asiste a konsta e dega ki fèt nan espas yo brile a. Donk mwen menm antan ke yo te pwopoze nou tou pou moun ki genyen machandiz yo nan kamyon, moun ki gen veyikil prive ki eparpiye atravè lè ri an Repiblik Dominikèn, pou yo te kapab travèse fwontyè a. Sètalò ke m te di yo Ayisyen yo pa ka travèse nenpòt kòman. Fòk omwen gen yon komisyon ki pwal nan mache a, ki pwal evalye, kote k ap gen jij, tan di kote ayisyen ke di kote dominiken, e avoka nan nivo Ayiti e avoka nan nivo Repiblik Dominikèn, e la prezans di konsila. E answit, pa rapò a moun ki gen bagay yo ki epapiye pasi pala, fòk yo gon komisyon tou ki pèmèt aske komisyon an li menm li anrejistre moun ki genyen kamyon, ki gen machandiz, ki pou fè sa yo rele anrejistreman moun sa yo a, pou moun sa yo a genyen sekirite jiskaske yo menm yo retounen avèk veyikil chaje, veyikil non chaje ke yo genyen de lòt kote lafwontyè a san ke yo pa viktim. E m te menm di, voye, m te di yo konsa, voye Ayisyen yo san ke pa gen anyen ki fèt de manyè pratik, se pèmèt aske nou voye yo, si ta va gen sa yo rele atak, èske pa gen yon lòt 1937 ki rive nan menm mwa oktòb ke nou ye a pa rapò a 1937? M pa gen lis kondisyon yo non, paske chak sektè genyen doleyans pa l. Premye kondisyon an, fòk gen sa yo rele mache binasyonal, kote ke gen yon jou pou Ayiti, yon jou pou Repiblik Dominikèn. Zafè viza tèt nèg, fòk se yon entèmedyè ki genyen pou jwenn yon viza. Petèt yo te mete 220 dola, 225 dola. Jodi a, tout moun dwe gen dwa yon viza si pri a mentni 225 dola. Answit, gen sa yo rele vyolasyon nan kad kote ke moun nan fin tcheke, apre 30 jou, li genyen yon amann pou l peye. Donk tout sa yo a fòk yo frennen. Nan zafè dwa dlòm, nenpòt vagabon, gwad, lapolis fè Ayisyen nenpòt sa l vle nan pati dominikèn nan. Tout sa yo a se son dè revandikasyon. Answit, fòk pwodui nou yo gen aksè a mache dominiken an nòmalman, menm jan mache ayisyen an ap genyen mache pwodui dominiken yo ki enstale. Entènot, m pa konn si w te prete atansyon avèk deklarasyon majistra a. M santi s on deklarasyon ki genyen bwa dèyè bannann li. Lè m di bwa dèyè bannann li, sa vle di deklarasyon an gen fòm, li gen fon e l peze, medam mesye. Ou pa ka nan yon peyi, ou gen paspò, paspò a gen viza ladan li. Non sèlman ou peye paspò a pou yon pil kòb, alò pa paspò a non, ou peye viza pou yon pil lajan, e yo egzije chak 30 jou pou tcheke. Donk tcheke sa se yon amann ou peye, pandansetan ou vin nan peyi a legal. Donk sa li dwe fini. Bagay konsa pa dwe genyen l ankò. E dotanplis, pwen l touche ki fè m plezi tou, ou pa ka gen yon relasyon bilateral avèk yon peyi. Bilateral vle di lè de. Pandansetan se yon sèl peyi k ap mache lakay lòt la al achte sa l genyen an, lòt la pa janm vin lakay nou. Donk li pa dwe fèt konsa la, li pa bilateral, se yon mache inilateral, paske se yon sèl moun k ap pote lajan, mwen menm se pote m ap pote ba li. Donk bagay sa dwe ekilibre. Donk majistra touche pwen tou, depòte y ap depòte moun yo tou malman, nenpòt ki jan. Fanm ansent, ti bebe, yo anbake yo avèk gason nan yon kamyon, pandansetan se pa bèt mezanmi. Tout peyi gen dwa pou depòte sitwayen yon lòt peyi ki ilegal, sa se kòrèk. Men gen yon fòma ke w dwe fè l. Paske gen sa ki rele dwa imen an. Moun nan malgre li ilegal nan peyi a men l gen dwa pa l la w dwe respekte. Donk sa se te yon ti detay m t ap bay sou tou sa ke majistra li menm Demetrius Luma t ap bay jodi a la pou montre yo menm tou yo dwe egzèse dwa pa yo e si sa pa respekte fwontyè a dwe kontinye rete fèmen. La a mwen dakò a 100 pou 100. Kounye a n a pral pèmèt ou tande Jeff 3 wa li menm ki fè gwo deklarasyon jodi a ki montre ke alò ban m pèmèt ou tande Jeff 3 wa epi ou menm w a fè kòmantè pa w. Ann al tande. Kòman nou ye kòman nou ye nou konnen deja non pam se Jeff 3 wa vin la se paske depi semèn pase a m gon bagay kap fèm mal anpil kisal ye m toujou ap swiv paj dominiken yo lè yo poste yon bagay de Ayiti map gade de seri de dominiken ki ap pale lèd konsa tou map gade de seri de dominiken kap pale byen. Men, m ap gade de seri de Dominiken k ap trete moun de visye, de grangou, de engra. M ap gade de seri de Dominiken k ap trete nou de, a, pa okipe yo, fwontyè a p ap rete fèmen vre, se yon bann visye nou ye, si nou kenbe fwontyè a pou yon semèn, grangou ap tiye nou. Bagay sa yo fè m mal. Ou konn poukisa bagay sa yo fè m mal? Paske. M poko janm wè tan m fè sendomeng m poko janm wè dominiken ap bay manje yo di manje sa gratis se pou ayisyen m toujou konnen se ayisyen se achte achte se biznis nou gen avè sendomeng nou achte m pa janm wè dominiken ap fè ayisyen kado m pa janm wè manje gratis m tande se pou ayisyen anpil dominiken frekan anpil. Anpil, map gad kòmantè yo antanke ayisyen sa fèm mal anpil. Sa vle di m vle fè nou konnen fò nou fè kanal, nap fè kanal men tanpri panse avèk fè manje tou. Tanpri. M ta vle, m ta vle fwontyè sa. M pa ka di pou l fèmen pou toutan paske m Etazini se pa tout moun ki ka enik rete vin Etazini kote m ye a paske fò m panse avè lòt yo tou se pa tout moun ki ka fè deplasman men mesye m konnen pèp la vre e gen anpil ladan yo ki nan grangou bagay yo pa bon kreye yon fason.